M pa konprann sa Black ap fè m la non mwen menm. M ap rele l, telefòn nan mèt ap sone li pa pran. E mini, menm konn kite konbyen mesaj pou li, li pa menm pran yo menm. Ban m kite yon lòt mesaj pou li ankò pou m ka konn sa l ap fè. Hey baby kòman w ye la papi w anfòm cheri? Papi m lakay la pou kòm la bebe m pa konnen pa gen moun la m pa konn si w ka vin kote m bebe tanpri paske m tèlman gen anvi la cheri anfen papi tanpri pa di w pap vini non ok love you cheri paske m anvi cheri m anvi m anvi fè vit m ap tann ou. Li li mesaj la li pa fè m repons. Ok. Enben, si l pa fè m repons mwen m pral kote l. M konn kote m ap vini. M pral nan baz li osi. M pral bay paske mwen m anvi sa. Sèl Black m santi ke pa. Pwoblèm nan se lè l jan l fè m voye a m renmen sa. Gade Black. Kote ye men? Depi maten nap tann ou men. Eh, ou pa misye frechè lap jwe jan non men. Ye sèlman, li grat wi. Kote ye la men? Madanm mwen ap jere m. Depi maten nap bwè byè la men. Wè mwen la m sou ba. Banm di w, misye bèl ti grimèl. Sa m te wè pa wè a. Poze w, poze w, e mwen kap pale avè w. Non, se pa li. Baz, wè ti grimèl sa, m pap ba w manti. Pandan se tan map di w sa men, so, se bòs mwen. Wè tout sa yo? Bòs, donk mi bòt yo. Mwen fò fò. Mwen respekte moun menm non. Bòs, donk mi bòt. Wè la, se li kap banm tout. M randevou avè l jodi a la. Pandan se tan map di sa la, wè l, randevou avè m jodi a la, gen bagay depi w wè l pa atann li. Kisa? Wè depi 21 an la rive baz. Mwen, on fanm, li di w plimen, on kout gouyad, on tenis. Dezyèm nan on mayo. Twazyèm nan. Baz, give to give, frè m. Give to give. Yèm nan fè lafyèv wi. Bon la biyè fè lafyèv, bon la fini ou byen fè la boutèy la, ou mèt jete sa monchè. Ah, se bon ti kanpe. Èske m ka devine kiyès ki moun ki voye mesaj sa? Bay lontan ap di la, bay devinèt sa menm non, menm m bliye epòk sa wi. Ou ka devine. Hey baby kòman w ye la papi w anfòm cheri? Papi m lakay la pou kòm la bebe m pa konnen pa gen moun la m pa konn si w ka vin kote m bebe tanpri paske m tèlman gen anvi la cheri anfen papi tanpri pa di w pap vini non ok love you cheri paske m anvi cheri m anvi m anvi fè vit m ap tann ou. Men se mwen poutan lapouwèt m sot bat la wi frè m. Tande, koute koute w menm. Lapouwèt lapouwèt m sot bat wi. Koute istwa misye. Sa gen. Ah nèg sa bon monchè. Mwen 5 ke m sot fè nan lapouwèt la. Wè sa m di nou an mesye, m pa menm avè nou. Nèg a lapouwèt k ap touye l wi. 5 ke bal. Ou mèt wè m kon 5 ke m sot fè lapouwèt. Yo, sa k pase? Ah, m ap rele w, telefòn nan sone pa pran, sa k pase? Telefòn mwen sone m pa pran l. Sa k genyen? M ekri w, telefòn nan sone, ou li mesaj la ou pa pran l, sa k pase? Ban m di w, kisa w vle? Ofinal, pale avè m, di m kisa w vle. Ou pa konn kisa m vle? Ou pa t tande vòys sa m te voye ba ou a? Ban m di w, e konsa bagay yo fèt? Pandansetan, ou vle nèg? Tande cheri, fò pale m tou wi, fò pale m mesye yo lè madanm ou vin la fòk yo pare dakò? Yo pa ka pri m, fò pale yo tou lè mesye yo vin. Wè, wè mesye yo, yo se zanmi m, yo rekonèt ou son mantè. A wi? Men gen yon mwa pase. Depi ke ou pale avè m, mwen di w ke. Pale bebe, sa vle di ou bay mesye plis enpòtans pase m? Paske ou pa ka pale avè m mesye ap voye bas anba anba. Hein, pale avè m. Nan tèt ou li ye. Ok. Ye ou mèt pale wi. Cheri ban m di w. Wè la, o final, n ap pran yon desizyon. Fwa dènyè pase mwen pale avè w. Mwen di w ke mwen bezwen yon tenis. Ou di m ke w ap achte l pou mwen. Bebe, tande. Non, tande. Non, non, non. Please, please. Pale pa mwen. M pa ka manyen w kounya? Pale pa mwen. Pale pa mwen. Se si ou wè manti sa w ban m la jodi a la ou deranje m. Ou pa dwe fè l konsa. M te toujou di w si w te pou vle genyen m pa ba w manti. Mwen di w m vle yon tenis, cheri m gen kòb la e ebyen vin jwenn mwen tèl kote nou pral nan shopping nan m pral achte l. Bebe. Ou pa mize w ap plede rele, plede rele m. Tande, se fò w ban m yon ti lè pou m pale. M ap tande w. Bebe tande cheri, ok. Konbyen fwa ou konn mande m yon bagay m pa ba ou l? Bebe, tande, depi w mande m yon bagay m poko ba ou l, se ke m poko genyen l cheri. Ou pale twòp, ou pale twòp, ou pale twòp. Bebe, depi w mande m, se lè w konn mande m yon bagay, ouvè labouch m pa di w. Cheri ban m di w, wè la, 2020, pa 21. Ou toujou di, se sèl mwen menm, antanke tout nèg ou pase, ki fè w voye tankou poul. Men w santi w alèz, ou santi w alèz, so, lè w vle, pou m fè w, lè w vle, lè w anvi, so mwen menm m ap satisfè w trè byen, epi ou menm, mwen menm sa ke m vle ou pa ka ban mwen l. Men sa vle di pa la cheri? Toutan m pa ba w tenis sa vle di ou pa p plumen m nan? Nòmal. E anvi a m gen an? E pa lòt nèg m pa gen non cheri. Ou se sèl nèg ki konn abitye fè m voye pi dous. Hein? E pa Ban m di w. Sa gen? Cheri, ou wè si se pou anvi a, nenpòt moun ka fè sa pou ou. Pandansetan m ap pase pi ba la, m jwenn de nèg k ap di ke Cheri, e pa sèl ou menm mwen gen. Ya, ou konn sa deja. E pa sèl ou menm m gen. Sa vle di ou se sèl nèg ki konn plumen m pi dous. E pa sèl mwen menm ou ye. Non, ou te gentan konn sa deja, e pa sèl ou menm mwen gen. Ban m di w. Wè, yon sèl chwa. Pote tenis sa pou mwen, tou vin avè l ak tout kepi, epi aprè sa yon grenn plimen m fin avè w. Se malè peyi a chanje, 2021, gouyad tenis. Pantalon. Wi, si l pa t gentan twò ta, m t ap di l ann ale m al achte tenis la. E nèg sa m p ap ka pèdi. Antouka, m renmen l m ap fè sa, m pral achte tenis lan. 700 reais pa anyen, m pral achte l pou li paske m pa vle pèdi nèg sa. Gade yon imilyasyon l ban mwen, l vire devan tout mesye, fò m fè l.